tous et à toutes, comme vous le savez déjà, c'est bien votre ami Junior. Alò, m pase la pou m anonse nou yon trè bòn nouvèl. Nouvèl la se kisa? M vin envite nou pou n al abòne avèk yon chanèl ki rele The Innovators Team. Sou chanèl sa a n ap jwenn videyo pou motive nou. N ap jwenn konsèy k ap montre nou kòman pou n jere vi nou pou nou reyisi nan vi an. Mezanmi, pa ezite pase abòne avèk yo paske y ap fè yon travay ki trè enpòtan. Mezanmi, m ap envite nou pase vizite yo. E pa bliye osi kite yon ti like pou yo, yon ti kòmantè. Mezanmi, se sèl fason n ap kapab sipòte yo. Mèsi tout moun. An, kote sè bèbèt la m soti anba la, m kontre avèk vye Vanessa sou wout la, ap vin kanpe anfas mwen, ap vin derespekte m, ap vin joure m, l ap vin pote m plent pou. An Vanessa jwenn avè w tou? Wi. Gade li, pa de sal li pa sal mwen non, men kase met nan men tou piti. Wi, kase met nan men, gade m fè l konnen se li menm a manman l ki devène. An koute manmi pou Vanessa ap pale avèw met sou li toujou? Wap fè sa nan sòs la? Jan w tande a pi pwen. Sa w fè w pa gad sa manmi? Mwen pa ka gad bagay sa konsa, sa w fè bagay sa? Ou mèt poze w, poze w m ap jere tout bagay, w ap wè kòman m ap jere yo. M ka jere ti zen sa yo, ti tèt di sa yo m ka jere yo. Ok. Wi. Ou w ap jere wi. Kòm m di w m ap jere yo, retire kò w nan bagay sa. Dayè se mwen ki granmoun, se mwen ki gen ren ki ka gouye nan zen sa. Ok manmi. M konnen depi w di w ap jere w bagay w ap jere. Bon m di w m ap jere l. Ok. Ou mèt retire kò w nan bagay sa. M ap repoze. Mwen menm wi. Pou m pa jere yo hee an men m pa bezwen rele Faby ankò. Papa, ki kote w ye menm? Bon, ou konnen gason m ye, m pa ka ret lakay la. Fò m pran lari pou m al chache lavi. Hey! Papa, depi maten manman w ap chèche w avèk yon kouto pou l ka chape w. Ki bagay sa w ap di la? Manman w pran nan gwo zen wi, papa. Mwen menm? Wi. M pa konprann. Si gen yon bagay w ap kache m, pale a papa w. Ok, papa, ban m di w. Manman m aprann jodi a sa avèk Faby, ke wi li se pitit ou. Men papa, ou anraje wi. Kòmsi pou gen Wid, gwosè pou Wid sa, li pi gran pase m, ou kache nou bagay sa depi tann dat la ou pa janm di nou sa? Kote manman w ale dekouvri pawòl sa, hein pitit? Humm, ebyen se Vanessa k ale ka Faby an, lè Vanessa rive, li tande Faby ap eksplike Wid ke li se pitit ou. Kounya l vin di manman m sa epi manman al fè zen avèk Faby. Faby pran l pran l l ap tiye l. Atò kalòt manman m ba Faby. Pitit mwen manman m. Si pawòl sa pran lari jodi a, m pa gen anyen pou m ap kache w ankò. Se vre, lè m te sot andeyò m te antre isit, se matant Faby ki te ranmase m. Paske nan lari m te ye, m pa t gen moun isit. Enben, nan bagay al rete ka matant Faby a, m vin al rive jwenn ma Faby tou. Ou konprann? Men, anpil moun nan zòn nan toujou ap di m, Faby te ansent mwen, men chak m al kote l, l ap plede, l ap kouri dèyè m, l ap ban m manti. E Faby pa t vle ban m pitit la. Ou konprann? E tou dènyèman la, m wè ti pitit la nan lari, m ap plede gade l. E mwen, m te poze l yon kesyon. Li genlè al pale sou bagay sa a manman l. Genlè e bagay sa k fè bagay la pran lari a. Antouka papa, menm si se konsa bagay la ou te sipoze mete manmanm alèz wi, ou te sipoze dil ou te ansanm avk Faby, ou kite moun yo zanmi ui kounya men ki kote sa rive. Ah pitit mwen, m pat bezwen al di manman w tout bagay sa, si m te di l sa, zanmitay li gen ansanm a Faby a la l pa tap gen. Ou pa konprann? M konprann wi. Men gen bagay se Faby ki fè sa rive jiske la. Depi tann dat m ap lite, m ap goumen avè l, m di l se pitit la e pitit mwen ye, ban mwen, ban m pitit la, li non, oh èske m wè m gen jèm sa nan ren m, l ap di pitit la yon pakèt bagay. Men kounya kisa pou m fè la? E reziye pou m reziye m, m ap chache wè a Faby pou m ka pale avè l, e kounya bon ou konn kòman m pral jere bagay sa a manman w la pitit. Antouka m pa konn kisa w pral fè, men degaje w. Men lè manman w vin la ou pa ka fè yon ti pale avè l pou papa w? Oh oh! M pale avèk manman m, manman m fè konnen èske se nan bò Faby m ap pran papa. M pale ansanm avè l wi. Kite cho dèyè. Men, m pa konn kisa w pral fè men degaje w. Men m pa ka rete, ban m chache w a Faby. Enben ok papa. M ap vini pitit. Dakò. soumoun konsa? Kote sa w rive la? Ou pa konnen depi w angaje w antre kote w jwenn? Ou antre kote w jwenn. Si w te pran kout blòk nan papòt la, ou pa t ap pèmèt ou pou ap antre anndan la konsa. O o! Si w pa vin frape menm? Falby, kalme. Kalme m kisa? Pa pèmèt ou fè m bagay konsa. M pa vin la pou m fè pale. E m pa vini pou m fè diskisyon avè w. M vin la pou m retranche yon bagay avè w, pou m met tout bagay nan lòd. M pran l nan lòd la. Bagay m ap di avè nou menm. Falby, m pa konprann sa w fè la menm. Hein? Kòman w fè jwenn mwayen pou w kite Vanessa ki s on timoun? Hein? Pou w jwenn mwayen pou w kite Afè bagay map regle avèw kòm de granmoun pou al kite bagay konsa al tonbe nan bouch Vanessa. Ok. Kounya se mwen ki gen tò. E pa vre? Wap vin fèm esplikasyon pou fanm ou an, pou m lakay mwen, m granmoun map pale, pou ti pè moun nan sot kotel soti vin kache lap tande sa map di, fè manman vadò la vin la, vin lave zagol nan figim. Hein? E pa frekansite lakay li m te ale? Kòman w fè mechant konsa Eva? A plizyè repriz, m jwenn avè w, m ap negosye avè w, m di w si ti pitit la e pitit mwen li ye vre, di m sa, mete m alèz. Pou m ta pran ti pitit la pou m ankadre l, hein, pou m ta ba l valè l merite, hein, pou l ta rejwenn respè l nan je sosyete a. Ou toujou ap di m, oh wè w ka gen pitit sa, ou toujou ap sèmante, oh m konn sa w peze, bagay, si m ta di pitit la, oh e mwen k papa l, m ap jwenn avè w. Hein? Enben jiska mentenan, e pa nan bouch mwen w tande sa soti ki di Wid se pitit ou? Ou tande soti? M pa konn bagay sa w vin di m la non mwen menm. Dayè ki men devan m nan la? Faby pa fè manti. Tande. Jan yo banm enfòmasyon lakay la, Pitit la di se ou menm li tande kap di wi ke se mwen ki papa l. Wap kache l, wap kache m verite a yon bò, ou tap kache pitit la yon lòt bò, kounye a w deside ba li l, pandan w ba li l la w lage m nan kouri. Kounye a menm lakay mwen m pa ka antre. Epi sa w pa di e frekan nou frekan konsa, bann ras moun sa yo. Tèlman visye tou ou menm. Wap menm nan visye wap mouri, wap jwenn yon fanm pete fyèl ou. Tonnè boule m. Faby, Ou konn sa map di w cheri? Jodi a m pa vin la pou ni nan pale anpil avè w, ni nan goumen. Jodi a e moman pou nou met tèt nou ansanm. Ou konprann sa m di w la? Met tèt ansanm nan kisa? Ah, ban m di w. Ou konnen byen ban m di w sa byen cheri. Fa, Nana, pitit mwen yo, moun lakay mwen tou, yo pa ta ka fè m pa okipe pitit la nan men w. Menm lè m pa ta ka bay 100 mil, m pa ta ka bay 50 mil, m pa ta ka bay 30 mil, m pa ta ka bay 20 mil. Men w konnen li te mèt 100 goud, ou li te mèt 200 goud, m genyen m t ap ba ou l pou pitit la. Ou konprann? Se ou k fè m mechanste, w ap prive m de pitit la. Hein? Jodi a la, bagay sa yo, nou pa bezwen ap goumen pou yo, e m prè pou m met ajenou. Tout sa w vle m fè, m ap fè l pou m ka mande w eskiz. M ap mande w padon pou w kapab padone m, pou m ka jwenn yon ti rès posiblite pou m ka ede pitit la, pou m ka bay pitit la lanmou li merite. Shut up! Ban m di w yon bagay. De 0 a 27 an ou gen la. Se mwen menm k ap pase mizè. Hein? Se mwen menm k ap pase mizè pot panye sou tèt mwen. Pou m fè edikasyon l, pou m ba l manje, pou m ba l lavi. Kounye a sa pou m fè w ap vin dwa vin mande m padon. M pa manman mari non. Sa pou m fè w depi w di l pa bezwen papa ankò. M pa bezwen w, nou pa bezwen w, mwen a Ruth nou pa bezwen w ankò. Sa pou m fè w. Ret a madanm ou a, ret a fanm ou an. Ti grangou e pa dèyè manje w t ap kouri, manje rès grenn diri isi. M pa w. Faby. Ban nou vag. Faby, ou pa ka ap derespekte papa pitit ou konsa non. Mwen m pa t ap janm manke w tout dega sa yo. Mwen banm di w yon dènye ti pawòl pou m ka ale. Ou wè dayè, lakay mwen ye la m deja pa ka antre nan kay la. E segonn k ap konte la pou yo mete m deyò. Yo te dwe mete w deyò deja. M t ap tou pran ti malèt mwen, m ap tou vin jwenn ou, m ap tou jwenn yon lòt chans pou m viv avè w a pitit mwen. Ok, ou t ap vin jwenn mwen? Yo di w m ap fè òfelina? Granmoun visye! Faby banm di w yon lòt bagay ankò. Dayè afè bagay w ap di wi, di l pa bezwen papa sa ye afè pwòp. Men m poko wè a wi. E lè m wè a wi, m mete l chita m pale avè l, e lè a m ap konnen si m genyen batay la a si m pèdi batay la. Dave pran wout pòt la pou ou radote la twòp. Pran wout pòt la pou ou! M ale, m ap chache wè pitit mwen m ka pale avè l. Vye chen! Sou moun. Tou de nève la nèg la ap vin nève m, ap vin leve m sou nich mwen. Mwen te mete w chita m te di w de papa w, ou te e papa Wid ou ye, pa pèmèt ou. Depi tan nou pat jwenn ou an nou pat viv. pa janm pa franse ou menm. Ah? E vye papaw la k sot vin nève m la. Sa w di m la, pa m sot vin la? Oh, sa w gen la? Al pran chèz la vin chita m pale avè w. Manmi pale avè m. Sa k pase? Sa papa m di? Ou gen yon kè kontan konsa? Kòman kè m pa kontan manmi? M bezwen tande sa papa m sot di a papa m pou di papa m sot vin la. Tande men pitit fi nou ye se engra nou ye m konn sa wi m konnen w tap toujou gen kontantman pou wè l. Ah e pa kontantman manmi, sa papa m di w? Kisa l di w? M wè l sot vin la talè a la, lap vin fè m esplikasyon pou fanm li an, o wi m antò paske depi tann dat sa m te kenbe sekrè o men m mete l nan chwa moun lakay li kounya lap vin ban m yon pakèt bann detay ou menm men m pa gen detay pou gade m voye l anlè m bliye m pa trap li m fout li deyò tankou chen. Oh, mete l deyò manmi. Men si l gen kouraj vin la, li vin pale avè w, te ka tande. Sa k ap bon la? Epi tou, papa m di w gen twòp vre wi, e pa dat ki moun sou men w pa janm ka gen pwoblèm. Ou panse si w te di m sa, sa t ap pase konsa? Sa vle di avan yè m ap pale avè w, n ap negosye tout bagay, n ap aranje tout bagay, kounye a ou wè w gentan ap vin ban m tò? M pa pran tò manmi, men si moun nan vin la, li gen kouraj li vin chèche, li chèche vin la, li vin pale ansanm avè w, ou te ka tande l. Bon Vanessa, banm banm di w yon bagay, isit la mwen menm ki granmoun oubyen manman w oubyen ou menm? M pa konnen non papa. Hein? Timoun ke w ye, m tande pou w jwenn Faby nan lari pou gen dwa, alò zo w al manke l dega. Bay granmoun pou granmoun ya regle a granmoun. Sa w bezwen wè nan bagay konsa? Sa m bezwen wè? Wi. An! Ou te panse tout sa w ap fè pa t ap janm pran lari, epi pa gen sekrè k pa devwale tande. Kisa w ye? Hein? Ou menm ki fè m sou tè sa oubyen mwen menm ki mete w sou tè sa? Ebyen cheri w ap gentan konnen manman m pare pou ou nan jou sa w la. Kijan manman w pare pou mwen? Hein? Sa vle di lè m pa la e konplo nou fè sou do m la? Kòm l ap mache chèche w nan tout lari a l poko ka wè w, ebyen w mèt tann lè w wè l w ap jwenn santans pa w la. Ki santans m ap jwenn nan? A kiyès w ap pale konsa la Vanessa? M pa konnen non, m pa konnen papa. A kiyès? M pa konnen. Si w te respekte m antanke pitit gen de seri de bagay ou pa t ap janm fè. Pou w ap kenbe yon sekrè konsa, konsa tou te ka ban nou pwazon nan kay. Bagay konsa sa konsène w? Hein? Pale avè m non, m ta renmen tande w. Lè nou, antanke granmoun, lè nou fè erè, nou pa janm kanpe dèyè erè nou fè. Men, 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 te, te. Kounye a la e ou menm k ap di m kisa pou m fè nan kay sa, Vanessa. Hein? E ou k ap di m kisa pou m te fè, pa vre? Kounye a la, papa, ou pa t ap santi w wont pou w ta wè si Faby te vle bay manman m yon pwazon. Lè konsa manman m t ap anba tè, wi. E m wont t ap pèdi antanke pitit li, wi. Mwen menm avèk Laura, e nou tou de Sa fè non, m ap pale. Nan kisa pou papa m pa di papa m byen reyaji men si l vin pale ak mwen te ka tande l. Nan kisa m pral tande la Dave e pa moun non Dave ye hein e pa moun Dave son chen l ye wi. Dakò manman w gen rezon se vre men ka gen moun ki pa fè erè ou te ka ou te ka ou te ka omwen konn sa k nan kè l ou pa janm konnen si l pap chanje ou te ka eseye tande l manman. Cheri nou pa bezwen chanjman nan men Dave Dayè kote w rive la jounen jodi a la, ou pa bezwen papa. Nou ka viv konsa. Non, m pa m pa di m bezwen l non, m pa di m bezwen papa m. Dayè mwen menm, mesye sa mwen menm, istwa sa k pase yo, li pa fè m byen, m pa di m bezwen l men kanmenm, men kanmenm, fò m fò m m bezwen wè l, m bezwen wè l pou m tande li, pou m tande pawòl li. M pa di m bezwen renmen sa pou m fè papa m. M pa bezwen gen M konnen w wi. Manman, M konnen w wi. Ou konnen pou m ye. Ou pa konn sa? Ou pa konnen e nan pòpò w la m kanpe? Dayè m pap janm aksepte Dave ankò. Aprè pil mizè m fin pase, aprè pil tan sa, m pap janm aksepte aksepte pou Dave tounen nan sen m lan ankò. Antouka manmi, m pa di w pou tounen ansanm avè l non men m bezwen wè avè l kanmenm. Defwa se nèg k ap fè pitit ki pa okipe yo, se yon sansal vakabon ti chòt yo ye. Ou konn sa deja, sa gentan pase deja kite sa. Ok? Pa fè m gen pwoblèm avè w non. Manmi, sa w pral gen avè m? Kisa sa w konnen m ka fè? Ah manmi, ou pa kwè nan mwen? Antouka m ap vini wi. M ap vini. Yon salop. M pa menm fè w Depi timoun nan pale verite, nou toujou prè, nou toujou prè pou nou leve men sou li. Nou pa janm vle tande verite. E pa timoun ou ye, men ki bagay granmoun gen pou regle w ap foure bouch ou. E pa sa m di w? Timoun mwen, men kisa m ye? M se pitit manman m, m se Bagay konsa sa w gen pou wè ladan l? E mwen menm ki entèmedyè antre nou. Vanessa pe. Oh! M ka mete yon lòd, se yon bagay ap pase, m gen dwa, m gen dwa pale ladan l, m gen dwa di sa k bon an. Men non, men non, vin souflete m. Pe pe m di w wi. Poutèt vye. M pa double w la. Poutèt vye pitit. Apre sa, m ba w sa pou yon leson. Vye fanm ou. Tout afè men mwen k pou regle yo. Menm manman w m pa bay dwa pou l foure bouch li nan afè m ankò. Wa sonje w ban m kalòt. Ebyen kòm m tande wi de pitit ou, ebyen ou mèt konsidere l kòm pitit ou, mwen m pa pitit ou ankò. Menm nan mouda nou. Nan mouda nou. M panse yon pakèt bagay ki te pase a nou wè m pa t di anyen. Sèt fwa si m avè nou. M avè nou. Laura, Laura pitit, jan m wè bagay sa yo ye la, pral gen yon gwo zen nan kay la wi. Papa m sot vin la, l ap pale ansanm avè m, li tonbe joure m, li menm tire m kou papa m ban m 2 kalòt. Li di oh se mwen menm ki t al tande bagay Faby. M tèlman sezi, m pa konn kisa pou m fè. Wè tout bagay sa yo ap rive la, se ou k lakoz. Si sèlman ou te fè yon reyinyon, ou te met papa m chita aprè pou fin tande sa, ou te met papa m chita, ou te met manman m chita, ou te envite Faby ansanm ak tout Wid, sa pa t ap rive la non. Bagay la pou kounya gade pou wè. Papa m ap vin ba w kou, bagay li pa janm abitye fè w. Si w te reflechi ak tèt ou sa pa t pase konsa. Ou konprann sa m vle di la? Bon, e pa fòt mwen non. Paske jan bagay la fin pase a, nan moman an m pa t wè lòt desizyon. Bon, m tèlman fin fè sa m fin fè menm mwen menm ankò m pè. Pa ti pè m pè non. M ka konprann sa. Antouka, lè m pran san m pou m analize bagay la, m wè papi pa gen tò non. Paske jan l eksplike, li di konsa, Faby pa t di l li te ansent. Li pa konn si l te gen pitit avèk Faby. Sèt, li te renmen avèk Faby, men li pa t konn si l te gen pitit avè l. Donk, bagay la k agrave la, se ou k lakòz. Antouka menm mwen, m tou m pè pou jan m wè bagay yo ap dewoule. Paske jan m wè manman m mache ak la, humm! M pa kache di w m pè tou wi.